Everybody in general. Paske lè m fèk te pa, mwen te vini pou m te jis fè biznis. Men pou yon rezon, pou yon lòt, kòmsi yo te soti pou yo te pyetine m, mache sou diyite m, mache sou fyète m, mache sou efò ke m fè, ok, met fanmi m nan lo. Yo pa t menm epanye pitit mwen. Ok? Sa se kòmansman an. Si m pa t gen Bondye ak Flo Nation yo, mwen t ap tonbe depi nan premye atak yo. Mwen t ap santi m elas, mwen t ap santi m pa gen fòs pou m avanse, men lè m gade kòman nasyon pa m nan te kanpe dèyè m, m te vin reprann fòs mwen. Paske m sonje nan premye atak yo, Flo Nation yo te kanpe, tout moun te kanpe an jeneral, ke l pa t Flo Nation, ke l te Flo Nation, tout moun te kanpe avè m. Ok, pou yo pa t aksepte enjistis lan ki t ap fèt lan. Ok, menm Gwo Siwo, ok, li te di ke l pa t ap aksepte ankenn moun vin fè m sa yo te vle pou yo fè m nan. Ok, nou konnen tout moun ke, tout moun konnen ke Gwo Siwo soti nan menm, prèske menm kote avè m. Moun Gonayiv menm kote avè m. Ok, Gwo Siwo te kanpe, li pa t vle ankenn moun manje moun peyi l. Men alepòk, Shell li menm te la pou l te toujou modere bagay yo, nou potko kanpe jan nou vin kanpe jounen jodi an. Paske Shell alepòk t ap chèche yon mwayen dantant pou l te kapab jwenn yon pòt de sòti nan tou lè de kan. Shell vin antre nan konba a, se lè l wè yo soti pou tout bon, kòman yo, moun yo lage pou yo te manje m. Yo monte fim sou do m, ok, se la tout moun vin wè enjistis ki t ap fèt lan, yo pa t aksepte. Pè Jojo fin antre nan game nan tou, paske yo pa t aksepte ke kan sa a te fè m enjistis sa a. Yo fè plizyè set-up sou non m, sou do m. Yo pran vye foto pou yo te sal mwen. Yo fè story sou mari m. Yo monte sou 95, bay pitit mwen madichon, di pitit mwen p ap soti anyen. Ok, plizyè lòt bagay ke m pa menm ka repete paske yo fè m mal. Ok, e tout live sa yo m konnen nou tout nou genyen yo tou. E mwen genyen yo. Ok, yo fè m tout sa yo te kapab fè m pou yo te kraze m. Men tout moun nan antouraj mwen yo, jounen jodi an, yo te kanpe an kan pou moun sa yo pa t desann mwen, pou moun sa yo pa t, istwa sa yo pa t pase. Tout moun sa yo konplètman te met tèt yo ansanm. Tout se fòs mwen. Nou menm Flo Nation yo, nou se fòs mwen tou. Ok? Menm jounen jodi an la, pale avè nou difisil pou mwen. Paske m se yon moun, mwen toujou ret an silans. Whatever atak yo ban mwen, mwen toujou rete quiet. M pa renmen pale, m pa renmen diskisyon. It's just not my personality. It's just I'm not the type of person that likes to talk about things that are happening, because when things hurt me so much, I like to stay quiet. Si m pa t gen sipò mari m, sipò fanmi m, Bondye nan syèl la, nou menm nasyon an, m pa kwè jounen jodi an m t ap ka kanpe la a. Franchman, m t ap gentan close my page and go. Ok, franchman, m t ap gentan fèmen paj mwen, m ale. Long time. M ap sonje a yon epòk, m te vle give up. Gen anpil bagay ke mwen pa di nou. Defwa m monte sou on live, m ri, kakakaka, mwen ri. M jis montre ke everything is fine. But at the end of the day, everything it's not fine. Tout bagay pa ok vrèman. Biznis mwen, restoran m, yo te soti pou yo kraze. Biznis ofis mwen, yo soti pou yo kraze. E tout prèv yo la. Tout prèv yo la. Ok. Pè Jojo, s on moun ki te kanpe avè m, s on moun ki still kanpe avè m, ki still k ap fight for me. Gwo Siwo, s on moun ki mete tout fòs li ak kouraj li pou l sipòte m. E nou tout konnen, m te di sa nan live li avan yè, I mean pa avan yè, semèn pase, apre Amazura, se yonn nan moun ki te di pou yo mete m nan pwogram nan, e l kanpe l pwomote pwogram nan. So moun sa yo m gen rekonesans anvè yo. Moun sa yo m pa engra, m tande yo di ke m engra, jamè. Pa gon fwa ke m pap fon live pou m toujou di yo mèsi. Ok. Pè Jojo s on moun ke m konsidere anpil. Mwen konnen w kanpe avè m Pè Jojo nan moman difisil mwen. Mwen pa engra. E m pa plase pou m desann okenn moun pou yon lòt, pou m monte yon lòt paske ou pran frap tou. Menm si gen de bagay mwen pa t aksepte, men ou se yon moun ki gen valè nan zye pa m. E pou zafè Pa konn ki pwoblèm ki pase ant ou menm avèk Fò m pale, men mwen jere nou tou lè de apa, kòmsi ou gen biznis pa w, ou jere avè m, e Fò m pale li menm li pwomote m, ban m ti pwomosyon, m gen ti biznis pa m ke m jere avè l tou. Men that's it. Shell Kreyòl ankò, Shell Kreyòl s on manman pou mwen, li s on sè. Mwen pap janm aksepte pou moun atake l. Paske gen de atak mwen jwenn nan vi m, si Shell pa t la pou l pare kou sa yo pou mwen, I don't know kisa m ta ka fè. E m pap pale nou de atak Facebook non, atak nan vi reyèl mwen. Men nasyon pa m nan tou. Si nou di nou renmen m, m pa di pou nou, pou m, m pa pral fòse nou pou nou renmen Shell, men fò nou gen respè pa rapò ak lanmou nou gen pou mwen. Fò nou ba l respè tou. Nenpòt sa l di nou krisifye l, li pa fè sans. Li pa fè sans. Gen anpil bagay k ap pase sou Facebook ke nou pa konnen dèyè telefòn nan what's going on. E mwen di nou sa, pou jan pwoblèm yo etabli sou Facebook lan, mwen pa la pou m desann okenn moun, pou m monte okenn lòt moun, paske si m ka la jodi an, se gras ak nou. Se pa travay yon grenn moun, se travay nou tout nèt, se kontribisyon nou tout ki mete m la. E m pa kwè kòmsi nan ankenn moun ki di yo fè m, se volonte m, gras Bondye, mwen te gentan fè tèt mwen. Etwal mwen te file pou sa. Nou tout kontribye nan siksè m. Men si m pa t gen volonte pou m rete, pou m sibi tout kou sa yo, tout atak sa yo, nou panse m t ap la jounen jodi an? Nou panse m t ap la jounen jodi an? M p ap li kòmantè yo jis pou m ka, pou m pa pèdi fil panse m. Nou kapab wè kòmsi m s on moun, m bat pou m pa janm gen pwoblèm avèk okenn moun. That's why anpil moun kapab di ke swadizan yo rele m pretansyez, oubyen yo di ke m pa bay moun valè, oubyen m pa, bon, tout sa yo di sou mwen yo. Ok? Se pou kisa? Paske mwen toujou pè pale a moun. M toujou feel like kòmsi everybody's here to hurt me. M toujou pè. M se yon moun mwen pa renmen. M jis pa renmen gen pwoblèm ak moun. Mwen menm se love m ta renmen bay tout moun, tout fanatik mwen yo, tout moun k ap sipòte m yo, si se m kapab ba yo love. Yes, thank you. Yes, I love everybody. Men pale nan telefòn toutan avèk yon moun, w ap wè m pa fè l. Ok, m pa wè gen, like, m pa wè gen yon rezon pou fanatik yo ap fè jalouzi. Paske nou tout se pou mwen. Mwen renmen nou tout menm jan. Mwen p ap bay youn pou lòt. Paske travay la se nou tout k ap fè l. Kit ou Brezil, bon, Slandia cheri, m tande kòmsi ou pote plent. Men, m konprann ou. Men pa panse ke w pa nan lespri m. Menm si w wè m pa salye w, sa pa vle di ke m bliye w. Nou chak se fanmi m nou ye. Genyen nan nou ki se zanmi m, nou rele m tout tan. Men nou tèlman anpil. Gen anpil nan nou. It's a lot. It's a lot of you guys. Yon bagay ke anpil moun t ap pale ke, oh, yo pa Flow Nation ankò. Y ap kite m, yo p ap rete nan Flow Nation ankò, this, that. Ou wè tout sa k pou mwen, mwen di nou sa. Tout sa k pou mwen ap rete. Tout sa k pou Flo ap ret pou Flo. Ok? Sa k pa pou mwen prale. E mwen se yon lidè. M ap konbat a sa ki vle rantre nan batay la avè m. M p ap bay ankenn moun plis kredi sou yon lòt. I'm not the type of person ki pral fè sa. Mwen trè rekonesans anvè tout moun ki te la depi o kòmansman. Tout sa k vle ale prale. Men tout sa k vle rete ap rete avè m. And they're gonna fight with me. They're gonna fight with me. Wè, egzanp, gen moun ki fanatik Brezil, gen moun ki fanatik Arjantin. So, jis paske Arjantin pèdi yon match, fanatik Arjantin nan pral di li pral Brezil, li pral fanatik Brezil? No, they're not. That's what you call fanatik. M kapab fè erè. N ap rele m ap di Flo ou fon erè. Flo ou fon erè. Men sa pa vle di ke w ap pral ouvè bouch ou pou di w ap vire, w ap kite m. Never that. M soti lwen, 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 lwen. Tout sa k ap fèt jounen jodi yo, I'm sure pa gen yonn nan nou ki te expect sa t ap fèt jounen jodi an. Pa gen yonn, pa gon moun sou Facebook lan ki te expect tout sa. E yo, bagay yo jis ap vini. Yo jis ap vini. Yo jis ap vini. Akizasyon fèt, yo di ke m peye moun pou m fè this pou mwen, fè m fè that pou mwen. M pa konnen m depanse yon dola. Yon dola. M pa depanse yon goud pou m fè anyen. Menm joure moun, m pa konn, m pa janm tonbe nan lojik pou m di yon moun mon kòb al joure pou mwen. Jamè. Se pa mon jan, se pa mon tanperaman. Tout se false accusation. Pa gon moun ki ka pwouve ke swadizan Flo te ekri yon nòt pou te di men m peye w pou al joure sa a. Oubyen men m peye w pou fè tèl dirty job for me. Never. Okontrè, nasyon m nan gen de fwa konn di, Flo, ouvè zye w, fè sesi, fè sela. M toujou di, non, pa fè sa. Pa fè sa. Don't do that. E malgre mwen menm mwen se yon moun, mwen, kote mwen kalm, mwen quiet, mwen pa renmen zen an. Men m renmen kòmsi ti anmèdeman, m renmen fè ti anmèdeman, mwen renmen kòmsi voye ti shots, nou kapab wè sa, voye ti shades. I like to do that. Ok, I like to do that. But at the same time, I don't wanna see nobody get hurt. M pa vle wè yon moun get hurt. Paske m konn sa l ye lè yon moun ap hurt mwen. Nou konn konbyen fwa yo hurt mwen? Me, my kids, my family, my three children. Kòmsi, kòman nou menm nou t ap santi nou pou n wè yon moun abiye tou de blan nan yon solèy cho pou l ap bay pitit ou madichon, tandiske w pa fè l anyen? Ou pa fè moun nan anyen. Bagay sa m pa ka janm, m pa, jiska jounen jodi a m pa ka stop kriye pou sa. Kisa m te vle? Nothing but the best. Nothing but real support, real love. Pou wè se menm moun sa, pou gen 3 pitit gason k ap madichonnen pitit pa m. Pou m wè ke moun sa yo chita, y aksepte pou yon moun ap rele nan telefòn, ouvè lin, pale de mwen, di tenten de mwen, kote ke gon lòt ankò k ap pale tenten. Soti pou kraze relasyon m, soti pou kraze maryaj mwen, kraze biznis mwen.